Yeah, bonjou, bonswa tout moun. Radio Télé Prince, nou live depi Oak Grove Park. Jodi an se 18 novanm. Jodi an se 18 novanm, se yon bèl dat, yon bèl jou pou tout moun, pou tout Ayisyen, sitou atravè lemond. Nou live pou nou kapab pote pou ou yon anbyans sou Oak Grove lan ki toujou pase, ki toujou fèt chak 18 novanm, kote w jwenn anpil jèn gason ayisyen sitou ki vin amize yo, vin pran plezi yo chak 18 novanm nan Oak Grove Park lan. M swete ke anpil moun deja, kòm m te anonse l depi yè nan match la, sa k gen la? Kòm m te anonse l depi yè nan match Brezil Ajantin nan, ke Radio Télé Prince t ap live nan Oak Grove pou nou kapab fè w viv vrèman tout sa k pral pase jodi an nan Oak Grove, piske ou konnen 18 novanm se fèt, se fèt ayisyen, se fèt anpil moun, kèlkeswa kote w ye, depi se ayisyen w ye, kèlkeswa kote w ye, gen yon match foutbòl ki pral jwe la, se ekip toutouni an vs ekip mayo a, se konsa l toujou fèt, n ap gade ekip toutouni an anlè a la. Se konsa l toujou fèt chak jou, n ap gade ekip mayo a la, nèg yo gentan vrèman pare pou y al bwase boul nan bèl jounen sa, piske jodi an se 18 novanm, e se fèt ayisyen, kèlkeswa kote ayisyen an ye, kèlkeswa kote w ap viv sou bout tè a, depi se ayisyen w ye, ou genyen san ayisyen k ap koule nan venn ou, yo te plante lonbrit ou an Ayiti, se si ke m konnen, menm si w pa an Ayiti, ou deja pare pou fete avèk tout Ayisyen, sitou sa ki an Ayiti yo jodi an la ki gen anpil manifestasyon, anpil moun gentan pran lari nan lakou Pòtoprens ou atravè lè vil pwovens. Men nou menm, nou menm nan Miami, nou pa t kapab nan manifestasyon an, piske nou pa an Ayiti, e nou la, nou la nan Oak Grove Park pou nou kapab pote pou ou yon trè bèl fèt, yon trè bèl match foutbòl, se ekip mayo kont ekip toutouni an. Ekip toutouni sa se yon ekip ki vrèman ap jwe toutouni, sa fè dè mwa, sa fè dè mwa, se ti kan l ye, ou sipoze bat, ou sipoze bat match la pou w ka pran mayo a. Nèg sa yo, yo pèdi mayo a, mwen m ap jwe nan ekip mayo a. Yeah. M ap jwe nan ekip mayo a, men nèg sa yo, y ap jwe nan ekip, lòt nèg yo ap jwe nan ekip toutouni an. Men se yon ekip ki pèdi lontan, nèg sa yo gen prèske mwa la, depi yo poko ka pran mayo a. Radio Télé Prince, nou live depi Miami, nou nan Oak Grove Park la, pou nou kapab fè w viv bèl fèt 18 novanm nan. N ap gade Jean Gady k ap parèt la, Jean Gady ki apèn ap parèt la, se Jean Gady Bien-Aimé ki apèn ap parèt la. Nou pral wè jwè sa sou teren, nou pral wè se pa sèl sinema Jean Gady konn fè, li konn jwe foutbòl tou, se yon gwo jwè foutbòl. Jean Gady pral live tou sou Radio Télé Prince, pandan nou tout nou live sou Radio Télé Prince. Anpil nèg la, nou pral tande, nou pral tande anpil moun, nou pral tande anpil moun ki pral pale. Mikwo la on wi zanmi. Oh. Prezante tèt ou, antouka fò ti pase devan la. Pase devan. Fò ti pase devan la, prezante tèt ou epi fò ti pase devan la. M ap salye tout moun, m ap salye pèp ayisyen an. And m ap di Télé Prince mèsi. Anpil Ayisyen deja konnen vizaj sa deja, ou konprann, se Frenzy Bruce Bernadin. Nou tout konnen mwen kòm yon militan, kòm yon aktivis politik. Ok, ok, sa enpòtan wi la. Ki toujou kanpe pou pèp ayisyen an, nan tout aktivite. Kèlkeswa pwoblèm pèp la, pèp ayisyen an genyen. Jean Gady! Jean Gady! Gady, silvouplè, m ap fon ti pale. Wè, Jean Gady, Ou vle m ap pale, Jean Gady. Antouka, m ap mande tout moun yo pataje live la. Mackendy Delaine, mwen salye w zanmi m, tout moun yo pataje live la. An nou pa pran strès, an nou pa pran strès politik lan, an nou pa pran strès manifestasyon an, vin la pou nou kapab amize nou sou Oak Grove Park ki nan 159 antre sizyèm e uityèm avni an. La, se la nou ye pou nou kapab pote trè bèl match foutbòl sa pou ou. Se toutouni avèk mayo, se konsa l ye. Zanmi m, ann pale, ann pale, ou se premye moun k ap fon ti pale sou Radio Télé Prince jodi a. So, definitivman, nou konnen ke jodi a se 18 novanm, se yon gran jou pou pèp ayisyen an, jou batay, pi gran batay pou nou te pran endepandans nou. Mwen menm antanke yon nèg Okap, jou sa yo se gwo gwo jou yo ye pou mwen. Gwo gwo jou pou yo ye pou mwen, e se gwo gwo jou yo ye pou tout pèp ayisyen, e pa sèlman pou nèg Okap. Jou sa, bon, kote m ap pale la, m santi m vle kriye. Byen ke sa ke m te obsève pandan ke m te timoun an Ayiti, de 18 novanm nan, se pa sa jenès ojoudiy an ap obsève. Sa ke m te obsève, se lame Dayiti ki konn ap fè parad, se elèv lekòl ki konn ap danse sur plas Okap, ou di mwens nan Pak Sen Viktò. Bon, jodi a, lè m ap gade nan TV, pandan, lè m ap gade nan TV, m ap gade 18 novanm, m wè se manifestasyon, boule kawotchou, bloke lari, se sa 18 novanm reprezante. Men se pa sa l te ye dan lè tan, dan lè tan pase. Nou menm, Ozetazini nan moman an la, anpil nan nou ki te fèt ann Ayiti, e anpil nan nèg sa yo la ki la, ki pa t fèt Ayiti, ki fèt isi, men ki pa ka konprann sa k ap pase an la, sa k ap pase ann Ayiti nan moman an la. A, pèp ayisyen, m ap gade opozisyon nan lari, m ap gade gouvènman ap make 100 pa anndan Palè Nasyonal, ki back in the day se te Vètyè ke gouvènman an ta sipoze ye, prezidan ansanm avèk tout premye minis li e nan chèf e lòt gran chèf tankou chèf la jeneral lame Dayiti ou di mwens direktè polis ta sipoze a Vètyè. Bon. Antouka se tris, se vrèman tris pou wè sa k ap pase anndan peyi Dayiti kounye a la, piske jodi an se 18 novanm. E ban nou ti kout flach de Jean Gardy ki deja pare la pou al moute teren an nan kèlke minit la. Jean Gardy ki pral frape la nan kèlke minit. Se foutbolè w ye. Se foutbolè w ye. Non, m pa. Yo deja filme yo, just kanpe. Jean Gardy ki deja pare, match la ki prèske pare la pou l al jwe e se antre ekip Toutouni an avèk ekip Mayo a, 2 ekip yo deja sou teren an la. M ap salye Ronald Dawson, m ap mande nou tout pou nou pataje live la sou Facebook. E Jean Gardy Bien-Aimé. E on regarde Jean Gardy Bien-Aimé. Bonjou, bonswa tout le monde. Sa depan ki lè n ap gade. N ap gade mouvman. Non pa m se Jean Gardy Bien-Aimé. Yon demi ofansif, alò avan-sant, men yon demi ofansif. Ala jwè fre. Bon montre nou jwè a nèt nou la. Yon bon jwè boul. Ala jwè byen abiye, papa. Wi, wi, wi. Bon, se mwen ki sipòte, se mwen ki distribitè nan ekip sa la, si w kwè m manti, mwen mande m. Bon, men misye vin gate bal. Men misye vin gate bal. Men misye ap pale de fransè kounye a. Ban m remèt mikwo a paske m a tounen pou fransè a. Antouka, se te Jean Gardy Bien-Aimé. M ap mande nou pou nou pataje live la. Se te Jean Gardy Bien-Aimé, laktè prensipal don pakèt gwo fim. E n ap gade Jean Gardy k ap chofe la, ki di se li menm ki sant ekip lan la, se li menm k ap bwase boul. N ap gade ekip toutouni an la, ekip mayo a ki pare la pou y al bwase boul avèk ekip toutouni an. E se vrèman enteresan, se vrèman enteresan pou nou kapab pote match sa pou ou maten an la live nan bèl fèt. E nan bèl fèt sa, se fèt Batay dè Vètyè. E jodi an se 18 novanm, chak Ayisyen kèlkeswa kote w ye an nan mond lan, n ap fete fèt sa nan fason n kapab. Gen de Ayisyen aktyèlman ann Ayiti la, se dife y ap mete, gen nèg se ki prepare avèk zam nan men, kouto nan men pou y al nan manifestasyon. Men nou menm ki anndan Miami an la, ki nan North Miami, North Miami Beach lan la, nou pa antre nan lojik zam nan, nou pa antre nan lojik la. Se deja kòmanse, e match la ki deja kòmanse antre ekip toutouni an avèk ekip mayo a. N ap gade ekip mayo a ki genyen la sou bò dwat la. Antouka, pa mande m non jwè yo paske m pa manman yo, m pa papa yo. M pa la pou m bay tout non jwè yo. E so, ekip toutouni an, se li k genyen l kounye a. Yo jwe nan ban defans lan ki ka pouse l an avan. Antouka, m ap salye Mackendy Delin nan ki live avèk nou. Donald Dawson nan nèg Pòdepè, nèg Lakoup. Mwen salye w zanmi m. N ap gade yon trè bèl match antre ekip toutouni an e avèk ekip mayo a. Se konsa l toujou ye nan Oak Grove Park. Chak maten, depi w tande lè sa rive, se foutbòl li ye, tonton. Pa gen manti nan sa. Ekip mayo a genyen la. Se kiyès ki genyen la? Èske boul ap soti an touch? Men non, li genyen la. Li jwe devan m nan la, men ki pa pou lontan. Ekip toutouni an k ap byen bwase. Se konsa yo toujou kòmanse menm. Yo toujou kòmanse l konsa, epi yo pral pèdi pi devan. Se konsa l toujou ye. Paske mwen menm, se nan ekip mayo a m jwe. Èske l ap gentan rive? Wi, l gentan rive. Li gentan rive. Gade bwase boul, mesye, bwase boul. Boul la ki soti an touch. E pa bliye, m son sèl kamera. M son sèl kamera, m ap eseye pote tout ang yo pou nou nan fason ke m kapab. Men pa atann, Ronald genyen l, li k ap jwe avèk Djoued la la. Èske pral gen sant? Non, Ronald genyen l ankò. Èske gen fot? Abit la di wi, gen fot. Abit la di gen fot. Abit la di gen fot. Wè, Jean Gardy, an atandan Jean Gardy sou ban, e n ap amize nou nan Ogouf Park, e pou nou kapab pote tout dènye imaj yo pou nou. E nou live, Radio Télé Prince, nou live pou nou kapab asiste avèk bèl match foutbòl sa ant ekip Toutouni an avèk ekip Mayo a. Se konsa l ye la, tonton. K ap gade sa k ap fèt la live nan Ogouf Park nan Miami, antre sizyèm e uityèm avni nan 159 la. Ou menm ki nan North Miami, North Miami Beach ki p ap fè anyen lakay ou, se deplase la, deplase pou vin. Bon, ekip Jean Gardy ap moute nan ekip Toutouni an jodi an. Jean Gardy di li pa ka tann, li pa ka tann, li pa ka tann pou montre nou Jean Gardy lòt bò a ki deja retire mayo sou li. On regarde Jean Gardy ki deja retire mayo sou li, ki pral moute nan ekip Toutouni an. Piske mesye a di jodi an, li pa ka tann pou l antre. Beast Boy, ou ka demare kamera m nan souple zanmi m? M pa konn sa w ap fè la. Antouka, ekip Toutouni an genyen l. Li k ap jwe avèk Jack Sena. Èske l ap pèdi l? Non, non, se coach la ki genyen l la kounye a. Li pouse l, men movèz pas anndan mitan teren an genyen l. Dwèt la genyen l. Li k ap pouse l an avan, men la tèt! Charly, la tête de Charly. Jwè pa m nan. Deja ki deja sou teren an, mezanmi, nou wè Jean Gardy deja sou teren an. Ekip mayo a la k ap avanse vrèman a gran pa pou wè si l te ka jwenn premye gòl la. Li te ka jwenn premye gòl la, se konsa l nou fè l nan Ogouv, Ronald genyen l anndan mitan teren an. Li k ap pouse l an avan, men boul ki pèdi, boul la pou ekip Toutouni an. Yo k ap jwe an retrè, se sa l fè menm. Moute pantalon w zanmi m, pa gen moun ki vin gade slip ou la sou teren an la. Antouka, dread la gen, nou gen anpil dread. Lè m di dread la, w ap konprann, w ap konprann de kiyès m ap pale a la. Kiyès ki gen la, èske pral gen gòl? Non, pa gen gòl. Pa gen gòl, jiska mentnan se 0-0 pou ekip Jean Gardy gen boul lan la. Ban nou zoom nan sou Jean Gardy, mezanmi, ki apèn fè premye pas li la sou teren an la. Se konsa li ye menm anndan Ogouv la. Antouka, m ap salye tout moun ki sou Facebook. Je vous demande encore de partager live la. Kontinye pataje live la. Se coach la ki genyen la. Se coach la ki genyen la. Coach la ki genyen, li k ap jwe an retrè, se sa l fè menm. Se avèk on sèl kamera. Gade Kenòl. On va montre nou Kenòl ki apèn parèt la. M te di nou sa, Radio Télé Prince ap live, sa se ansyen jwè seleksyon nasyonal Dayiti an. Misye apèn parèt la. M montre nou, se jwè ekip Toutouni an. Jwè ekip Toutouni an, se chak jou, moun sa yo pèdi. Moun sa yo pèdi. Eh, mezanmi, la frappe, la frappe, ban m montre nou kot boul la ale. La frappe. Ok, pa gen pwoblèm, zanmi, pa gen pwoblèm. Antouka, n ap gade se on match timidman. Pafwa, jan w wè Ayisyen ap jwe, w ap mande èske Ayisyen konn jwe boul vrèman? Pou jan nèg y ap frape boul. M ap salye tout moun la. Henry, Renard, Mackendy Delin, Mackendy Constant Salomon, m salye w. Ketia Mitil, m salye nou. An nou kite zafè manifestasyon an, vin nou pran plezi nou nan Ogouv lan avèk Radio Télé Prince, nou live depi Miami. Depi Miami, nou nan pak Ogouv lan la, ou menm ki konn abitye vin Miami, w ap konnen ki kote n ye la, nou nan antre sizyèm avni avèk uityèm avni North East. Se la n ye pou nou kapab pote bèl ti match foutbòl sa pou nou. E Charly genyen, li k ap jwe an retrè la, li jwe an retrè pou ban defans lan la. Ekip toutouni an la k ap bwase boul. Ekip toutouni an k ap bwase anpil boul la, men malerezman se 0-0. 0-0 jiska mentnan. Se 0-0. Jean Gardy, Jean Gardy genyen l. Nou wè Jean Gardy genyen l la. Nou live depi Miami. Sa se Radio Télé Prince. N ap montre w kòman Ayisyen yo, yo fete 18 novanm pa yo a. Sa se Ayisyen gen tout fason li kapab fete 18 novanm pa l la. Wè. Ayisyen gen tout fason li kapab fete 18 novanm pa l la. Antouka, Ayisyen Miami yo, men kijan yo fete 18 novanm yo a. Nèg la k ap mande pou met boul la atè, tonton. Boul pa jwe anlè sèlman. Met boul la atè, frè m. Jean Gardy genyen l, li k ap pouse l an avan, se sa l fè menm. Long travèse, men movèz pas, movèz pas. Èske pral gen gòl? Movèz pas, men movèz pas nan mitan teren an. Gade Ayisyen yo la k ap bwase boul, Charly genyen l, li k ap pouse l sou bò sa, wi. Èske gen gòl? Non, pa gen gòl. Pa gen gòl, frè m. Pa gen gòl, Ronald ki genyen l lòt bò a la. K ap jwe an retrè, se sa l fè menm. Chache lateral la. Ekip la la k ap byen jwe, men malerezman. Jean Gardy, yo pouse Jean Gardy yon pas byen lwen. Men malerezman, Jean Gardy ki kite boul la ay touch. On regard Jean Gardy k ap leve men, k ap di mesye, se te yon trè bèl pas, men malerezman, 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 Jean Gardy ki pa t gentan rive. Yo di m gen 4 jwè la, moun ki sou teren sa, ekip Real la mande achte yo. Pa gen Didelen, pa gen Didelen ki di Real k ap mande achte moun la. M ap salye Bill Trov. M ap salye Geraldine. Bonjou, kisa la, mwen apèn branche. Nou nan Miami, nou live, n ap pote match toutouni. Ekip toutouni an k ap jwe avèk ekip mayo a. Èske pral gen gòl? Non, pa gen gòl. Èske gen fot? Wi. Yo fè fot. Fot. Se m gon van la k ap kale m, gon van la k ap kale m. Gon van la ki vrèman ap kale m. Èske Jean Gardy ap ka jwe boul sa? Se Jean Gardy ki genyen la. Wè, Jean Gardy jwe an retrè. Gade Jean Gardy, se boul k ap bwase anndan mitan teren an la. Men movèz pas. Movèz pas. Antouka, Ronald k ap moute boul o pye, men ki pèdi pa pou lontan. Èske l ap fè gòl la? Èske ap gen gòl? Non. Jean Gardy genyen l, li k ap pouse l nan mitan teren an, se sa l fè menm. Regard Jean Gardy, anpil nan nou ap dekouvri jodi an ke se pa sèl sinema Jean Gardy konn fè. Jean Gardy konn jwe foutbòl tou. E se sa k ap fèt la menm. Woy, chapo, men non. Sa ki mete men. Sa se nèg sa k ap fete anivèsè l jodi an, se 18 novanm tou. Rasta genyen l, li k ap jwe an retrè pou Cash. Cash ki pouse l an avan. Voici l'homme. Y ap byen jwe la, ekip mayo a k ap bwase boul la, Ronald gen anndan mitan teren an. Ah, men ki pèdi boul la, men non, li rekipere l ankò. Gade la, gen yon duel anndan mitan teren an. Èske ap mande l, li ba li l, èske l pa jwe an retrè? Ou, la eseye fè drib la, men sa pa mache. Ki pèdi, se ekip toutouni an genyen. Èske gen fot? Non, pa gen fot. Bon retou. Balon pèdi, Jean Gardy genyen l. On regarde Jean Garde. Jean Gardy genyen l, te gen fot. Wè, y avait faute. Y avait faute. Mackendy Delen, zanmi m, bonjou. Bonjou Junior. Salye nou tout ki branche la. Nou live nan O'Groove, nou n ap fè w viv kòman Ayisyen yo fete egzakteman 18 novanm yo. Viv kòman Ayisyen yo fete, non. Sa se lòm k ap fete anivèsè l jodi an. Èske boul la soti an touch? Bizboy, ou toujou bare ang mwen an, man. Wè, but ou ka gade ekip lan yon lòt kote, baz. Jean Gardy genyen l. Lè Jean Gardy genyen l, nou toujou fè nou konnen Jean Gardy genyen l. Ada vin pran l nan men l, coach lan genyen l, li pouse l pou Charly. Ekip toutouni an k ap byen bwase boul la. Yo di Ayisyen pa konn jwe boul nan Miami. Men kòman nèg yo bwase boul, se ekip toutouni an k ap jwe. Ekip match sa a jwe chak maten nan O'Groove lan, antre sizyèm e uityèm avni nan 159 la. E kòman l ye, se ti kan l ye, depi w pèdi ou retire mayo. Depi w pèdi ou retire mayo, se ekip ki kale an ki jwe avèk mayo. Depi w pèdi tonton, se retire mayo sou ou. Pa gen bagay sa pyès. Gade Ken. Èske pral gen gòl? Li choute, men non. Boul ki kontre papa. Depi w pèdi ou retire mayo, se konsa l ye. Ou pèdi ou retire mayo. Èske Jean Gardy ap ka jwe l? Jean Gardy ki trè alèz nan bò kote li a la. Li pouse l. Jean Gardy ki pa vrèman konplike jwèt la ditou, depi l genyen l, yo ba li l, li remèt li. Paske ou konnen fizikman, li kòmanse antre an aj. Gen de bagay jan te konn fèt lontan. Wè, ou gade Jean Gardy avèk pye goch la ki pouse boul la an avan. Li chèche yon moun trè teknik. Paske foutbòl la pa mande pou konplike jwèt la, sitou lè fizikman ou pa bon. Yè m te fè yon 5 minit sou teren an la, m fè 2 kouri epi m kouri desann papa. Fizik lan pa bon ditou. Fizik lan pa bon ditou. But nou konnen. Ou tèlman renmen jwèt sa, se yon jwèt ou pa ka pa jwe tonton. Pa bliye live sa fèt an 2 pati. Nou pral fè premye pati an la, se pou nou kapab pote match football la pou ou. Epi dezyèm pati an, se pral moutre nou kòman nèg yo amize yo, kòman nèg yo pran plezi yo, kòman yo bwè manje ansanm chak jou nan O'Groove Park. E konsa li ye Radio Télé Prince, nou deplase live pou nou te kapab fè w viv kòman Ayisyen yo, yo fete 18 novanm pa yo a, sitou anndan Miami. Non, non, talonad sa pa t ap bon ditou. Se yon talonad. Rodlin apèn parèt la, papa. Jean Gardy genyen l, Jean Gardy remèt li. Rodlin, sa gen la? Wè, se vre Rodlin menm. Ou pa t kab jwe nan seleksyon nasyonal, enben pou vin la. Rodlin se ansyen jwè seleksyon nasyonal la. Ban m montre nou misye. Misye ki apèn parèt sou teren an la. Misye apèn parèt sou teren an. Voici Rodlin, l'ancien joueur de la sélection nationale d'Haïti. Jiska mentnan, menm si kleren ap goumen avèk kò l, men li konn jwe toujou, papa. Rodlin se yon nèg ki bwè anpil kleren. Nou tounen nan match la, se 0-0, 0 pou ekip mayo a, 0 pou ekip toutouni an. Rodlin ki jwe nan egzakteman, n ap gade pak la la, n ap gade pak la dèyè a la, se vrèman enteresan. Se yon kote tout timoun, granmoun kapab fè deplasman, vin avèk fanmi yo, e vin amize yo. E se pa kote w ap genyen, ki gen ensekirite, bagay, se vrèman enteresan, pou kapab fè le deplasman, pou kapab fè le deplasman, pou vin amize. Jean Gardy genyen, Jean Gardy toujou alèz sou bò a, piske pa gen twòp moun ki ap vrèman veye Jean Gardy oswa make Jean Gardy. E konsa li ye. Ou konprann? So, yes, se yon pak, ou kapab toujou fè deplasman avèk fanmi ou. Men kounye a la, sitou avèk kesyon kowonaviris lan, yo te fèmen pak la. Men Ayisyen yo di, pa gen bagay konsa. Èske gen handball? Wi, gen handball. Ayisyen yo di, pa gen bagay konsa. Koze fèmen pak la, pa gen bagay konsa, paske fòk yo amize yo, fòk yo pran plezi yo. Nèg yo oblije chache yon jan kanmenm pou yo jwe yon ti kan, men se gran kan. Jodi an la ta sipoze gen gran kan, men ou konnen kòman bagay la ye. Lè yo ba w yon ti kal pou jwe, ou oblije respekte sa. La, boul la ki pral soti an touch. La ki pral soti an touch. Gade Rasta sou touch la la, li deja fè touch la, yo pouse l devan. Pote match la live pou nou, Radio Télé Prince. Ronald genyen la, li ka pouse l devan, èske gen gòl? Men non. Men non. Gade Cash. T ap pale de O'Groove Park, se kote vrèman ou kapab vini avèk fanmi ou san ezitasyon, san pwoblèm. Ou pa bezwen ap mande èske gen moun ki pral kidnape w, gen moun ki pral tire w, gen moun ki pral fè pitit ou mal. Pa gen bagay sa pyès ditou. Se tout moun, se yon pak kote tout moun kapab vini amize yo, vin pran plezi yo. Men malerezman, nan peyi nou, nan peyi nou, pèsòn moun pa kapab. N ap gade bò dèyè a k ap mande chanjman. Nèg yo nan ban dèyè a la k ap mande chanjman nan ekip mayo a. Ou konprann? So, e se konsa l ye. E malerezman, se pa yon pak kote ou kapab vin jwe avèk kè sote. Ou se pa yon pak kote. Wè, pa gen pwoblèm non la. Se pa yon pak kote ou ka vin jwe avèk kè sote, se yon pak ou kapab vini, vin amize w, vin pran plezi w avèk fanmi ou, timoun ou. Se chak apremidi, se vrèman dè santèn de moun ki la avèk fanmi yo, vin pran plezi yo, vin amize avèk timoun yo, piske se konsa l ye, se konsa l ye, ou pa kapab ap viv nan yon peyi pou yo prive w menm de yon ti distraksyon. Paske la, w ap gade la, gen plis ke yon senkantèn jenn gason ki sou teren an la. Nèg ki vin jwe, nèg ki vin gade, ou pa wè okenn pwoblèm ensekirite. E se pa de moun ki soti la k ap di èske y ap rive lakay yo, èske y ap antre lakay yo, èske yo p ap antre. Mackendy Delin Joseph, Jackie m salye w, Pierre Jovenel m salye w. Se vrèman enteresan. E tankou m di nou an, se pa de moun k ap poze tèt yo kesyon, èske y ap antre lakay yo, èske yo p ap kidnape yo. E se sa ki fè diferans lan nan peyi kote moun serye ap dirije, oswa kote yon pèp ki konprann ke yo pa dwe prive yo de libète yo. M konnen gen anpil jèn gason tou, e mwen menm lè m te timoun ann Ayiti, m te konn sou tout glasi, sou tout teren ap woule foutbòl, kèlkeswa lè li ye a. Men malerezman, jodi an, nou pa ka fè bagay sa yo, piske ou konnen, avèk pwoblèm ensekirite a. Kenòl, ret nan wòl ou non. A gade Kenòl k ap pran ban la, non, li rive an reta. Se nan ekip toutouni an l jwe. A wè, m t ap di talè a la, m t ap di talè an la, m te konn jwe ti foutbòl mwen byen pwòp ann Ayiti. Lè w soti, sèl sa k te konn ba w ti tèt fè mal, se mande w ap mande, lè w tounen, kisa paran w pral di w, èske yo pa pral kale w paske w fè jounen an sou yon teren foutbòl, ou tonbe nan jwèt mab, nan tout kalite bagay. Men, kounye a la, jodi an la, se pa yon kesyon de èske paran pral kale w, men jodi an se yon kesyon de èske w ap antre lakay ou bak, èske yo p ap kidnape w. Rodlin deja sou teren an. Kesyon an se èske yo p ap kidnape w jodi an, se kesyon an sa. Se èske yo p ap kidnape w? Se pa mande w ap poze tèt ou kesyon, w ap di sa k pase, èske w ap antre? Non. Se yon kesyon de èske w ap antre lakay ou, èske yo p ap kidnape w? Lè w ta kite yon zòn pou al nan yon lòt zòn pou al jwe ti foutbòl ou, w ap poze tèt ou kesyon èske w ap tounen lakay ou? Se sa k rèd la, e se sa k di an pou yon jèn k ap leve. E nou nan Miami, Pierre, nou nan Miami, nou atè nan Miami la. E se sa k di a pou yon jèn k ap leve ann Ayiti jodi an la. A se yon jèn k ap leve ann Ayiti jodi an la. Monchè, nèg la oblije rete plis tan l anndan kay lan. Nèg la rete plis tan l anndan kay lan. E yon telefòn nan men l, li sou Facebook, li tonbe nan fè zen, li tonbe nan pou Blondie, pou Florence. Tou senpleman paske pa genyen okenn lwazi ankò. Nèg la pa ka soti pou l al jwe okenn ti foutbòl sou katye an. Paske lè l soti, l ap poze tèt li kesyon, èske l ap tounen? Èske yo p ap kidnape l? Men la nan Miami, ou wè Kenòl soti alèz, li kite 4 pòt machin li gran ouvè. Pa gen bagay k ap mande èske yo p ap vin kidnape l, èske yo p ap vin sesi. Pa gen bagay konsa. Paske si, e pa paske yon nèg pa t ka kidnape yon moun non, but ou konnen si w kidnape yon moun, ou met tèt ou nan pwoblèm pou lavi, paske y ap pran w kanmenm, lapolis p ap dòmi toutotan l poukò pran w. So gen de bagay ou oblije pa al fouye tèt ou nan okenn pwoblèm konsa. Antouka se konsa li ye. E malerezman pou les jeunes sitou an Ayiti jodi an ki pèdi lwazi sa yo, ki pèdi jan danbyans sa yo akoz de move peyi, move jesyon swa moun k ap dirije nou yo ki retire dwa lakay nou, ki retire libète sa lakay nou. E se pi gwo pwoblèm ou ke ka genyen etanke jèn lè w nan yon peyi pou pa gen lwazi, pou pa gen libète pou jwe yon ti foutbòl, pou pa gen libète pou al nan sinema, pou pa gen libète pou al chita nan yon pak tankou Ogouv konsa avèk yon ti nouvo mennaj ou genyen pou al bay ti blag. E sa yo se de bagay ki vrèman di, e vrèman di pou yon pèp, sitou de jèn. Men nou konnen, bagay la e konsa li ye. Nèg y ap gaspiye Jean Gadier avèk boul lòt bò a la. Nèg y ap gaspiye ak Jean Gadier, l ap gade Jean Gadier la k ap bwase boul. Wè, li fè pas la. Wè, se, m t ap di, e li di lè ou se jèn nan yon peyi, pou yo retire libète w nan men w, ou pa gen lwazi ditou, ou pa ka fè okenn deplasman, ou pa ka al nan yon pak pou al jwe yon ti foutbòl konsa nan maten. Jodi gwo 18 novanm, kote tout moun ta dwe ap fete pou kè kontan, pou yon bèl batay ki te fèt, ki te kontribiye nan endepandans nou. Men malerezman, jodi an la, se kawotchou k ap boule, Se dife k ap boule. Se moun k ap kraze. Antouka, èske pral gen gòl? Èske pral gen gòl? Men non, men non, pa gen gòl. Gade, gade jwè a la, ala jwè byen abiye, papa. Gade, prèske 70 an. E se sa k bèl la, nou jwe avèk tout laj, tout moun, kèlkeswa laj ou genyen an, kèlkeswa moun ou ye an, nou kapab jwe, boule foutbòl avè w. Se kònè. Kònè, kònè a deja choute. Ou konprann? Godlen genyen l. Li jwe an retrè la. Rasta genyen l la. Jwè a vin pran l, lòm 70 an, li vin pran l. Gade w ap pran anpil boul. Ou konprann? Se jèn men la avèk granmoun. E pou nou kapab pote anbyans lan. Paske ou konnen ou pa genyen pou w ap di ou p ap jwe avèk entèl, entèl se sesi, entèl se sela, non. Menm si Jan Gadi rete sou teren an la, se sèl, se sèl, se sèl pas la li ka bay, se sèl pas la Jan Gadi ka bay. So, ou pa gen chwa, w ap gade tout deyò a la, ban m fè nou montre nou katye a la, nan zòn nan la, men kòman katye a ye, men kòman zòn nan ye. Gade tout nèg pake machin yo la, tou prè lari a la, epi se tounen vin woule foutbòl. E se sa, se sa menm. So, ou pa gen okenn ezitasyon, ou pa gen okenn pwoblèm, ou pa gen okenn moun k ap poze w kesyon, okenn moun pou w ap veye, èske entèl p ap vin kidnape w, èske entèl p ap kidnape w apre, èske ou pa gen yon moun la k ap veye w, èske pa gen moun ki gentan lonje dwèt sou ou. E se la, se la ki enteresan lè ou nan yon peyi konsa. Antouka, ankouraje kenpòt jèn nan la ki ka kite peyi sa k rele peyi Dayiti kounye a la pou chache, piske pito nan yon peyi ou pa gen lajan, men at least ou gen libète, ou gen lwazi sa. Ou gen sa k ap fèt la la, ou konprann? Pito nan yon peyi ou pa genyen manje pou manje, ou p ap travay, men at least ou genyen libète w pou kapab soti, ou gen libète w pou kap mache, ou gen libète w pou kapab ale kèlkeswa kote w vle ale a. Ou konprann? Se sa ki enpòtan, e se sa ki ta sipoze youn nan bagay ki pi enpòtan pou yon moun k ap dirije yon peyi, e pou ta toujou mete se lwazi la. Ou kap wè lòt bò a la, kòm machin polis yo yon ti jan lwen la, ban m fè yon vire nan zòn sa la bò lekòl lan la, e ban m moutre nou nan zòn sa la bò lekòl la, lòt bò a nèt la, ban m wè si m te ka zoom li pou nou, gen omwen yon 7 a 8 polis, lè w ap gade sou tèt machin sa la, wè, sou tèt machin sa la w ap ka wè, nan zòn sa la gen 7 a 8 polis menm ki chita la, ti sa nou wè, ti tèt sa nou wè ki anba kay la la se polisye yo ye. Wi, se son de polisye ki lòt bò a la. Ap gade bann touch ekip toutouni an. Se pa de jwè k deyò a la. Montre nou yo. Se pa de jwè k deyò a la pou ekip toutouni an la. E k ap tann e pou yo moute nan match la. Gen pakèt nèg deyò a la. Menm jan gen pakèt jwè e deyò a pou ekip mayo a tou k ap tann pou yo moute nan match la. Se konsa l ye. Se konsa plezi an ye. Konsa lwazi lan ye. Fòk ou nan yon peyi kote omwen ou kapab jwenn libète sa pou kapab amize w. Charles. Nan yon peyi ou kapab jwenn libète sa omwen pou kapab amize w. Menm si ou pa ta, menm si yo ta prive w de lajan, de djòb, de tout bagay, but at least ti libète sa pou yon nèg soti nan Dèlma 31 pou al nan Dèlma 33, pou al jwe yon ti foutbòl, ti libète sa pou soti Lakou pou desann anba Twa Rivyè, ti libète sa pou fè kèlkeswa kote w vle ale an la pou t al jwe yon ti foutbòl, m panse sa omwen yo te ka kite l pou jenès la. Menm sa yo retire nan men nou, nou pa menm gen sa menm, so m pa bezwen di nou lè yon jèn gason. Lè yon jèn gason nan yon seleksyon nasyonal, pa egzanp 17, 18, 23, kèlkeswa ou rive nan peyi sa la, lè w gade w wè libète nèg sa yo gen la pou yo jwe ti foutbòl sa, lè w wè nèg la sove, ou menm w ap poze tèt ou kesyon, w ap mande poukisa l sove bagay nèg la ap jwe nan seleksyon, ou p ap konprann, ou p ap konprann zanmi m. Ou p ap konprann poukisa l sove a, paske la fòk ou ta nan sitiyasyon an la. Lè genyen la, èske li brase pye a, se ansyen jwè seleksyon nasyonal, an palan de Rodelin. Ou wè li fè tak. Li takle, pa gen tak, paske gen granmoun k ap jwe la, nou pa ka nan koze takle a. Wè. Gade non, m ap salye Pierre Remix Ayiti, mwen fè 2 mwa nan yon katye, m pa janm wè yon machin polis pase. Pa gen pwoblèm nan sa zanmi. Mesye nou mechan. Roulex Auguste, m salye w zanmi m. Bèl bagay imaj sa yo bay anvi viv. Alvindor, m salye w zanmi m. Roulex Auguste, Charles ou mechan, ou pa ta fè l pandan m pa la. Bon, e pa mwen menm non Roulex, e pa mwen menm. M te di nou sa, m te gentan anonse nou. M te gentan anonse nou. Antouka, gade piblik la k ap chofe deyò a. K ap di bat bravo pou lajenès. Piblik la k ap chofe deyò a. Konsa li ye, mesye. Gad Rodelin, l'ancien joueur de la sélection nationale. Nèg sa yo k ap viv. Quel shoot, quel shoot, quel shoot. Quel shoot, quel shoot. Kenson li konn jwe, misye konn jwe byen. Jean Gadi genyen l. Non, èske se, non, se pa Jean Gadi genyen l la. Nèg yo k ap mande gòl, bay nèg yo gòl. Pa gen gòl. Pa gen gòl, tonton. Pa gen gòl, frè m. Antouka, se konsa bagay la ye nan O'Groove. Nou antre 6e e 8e avni, 159 North East, 6e avni, ou menm ki konn Miami, ki konn zòn sa byen, ou menm ki konn vizite Miami, oswa ou menm ki abite Miami, ki pa gen anyen w ap fè lakay la, e match yo pa t gen gaz. Ou menm ki chita lakay ou ki pa gen anyen k ap fèt, ou nan zòn Miami an, lè w vle vin amize w, Ayiti fè 2 mwa, wè. Mwen salye w tou frè m, bon travay. Pa gen pwoblèm Pierre Remix, m salye w patizan. N ap kenbe, n ap kontinye fè travay la. E Jean Gardy Bien-Aimé, misye sou teren an la, l ap bwase boul. Nou live nan O'Groove Park, nan 6e avni an la, antre 6e e 8e avni. Sot fè nou viv katye a, gon van la vrèman. On van k ap bat mwen la. Men m ap fè tout dilijans pou m pote match foutbòl la pou nou. Piske se Radio Télé Prince. Non pa m se Prince Charles. Ki ap kale nou, men n ap fè tout mwayen posib pou nou kapab fè w viv sa k ap pase nan O'Groove Park. Nan O'Groove Park, se la plezi 18 novanm nan ye pou tout Ayisyen yo. Men jodi a se yon jou ki trè espesyal. N ap gade coach la. N ap gade coach la la. Misye se coach. Gade coach la. Èske gen chanjman k ap fèt osen de lekip toutouni an? Èske gen chanjman k ap fèt nan ekip toutouni an? Wi, gen chanjman k ap fèt. So, n ap gade van an la. Van an la k ap tribiche m la, men m ap fè le maksimòm pou m kapab pote. Ki chanjman k ap fèt la? Gade Jean Gardy la, mezanmi, k ap pale. Jean Gardy k ap pale. Ban m fè yon ti zoom sou Jean Gad la. Fè nou wè Jean Gardy la k ap pale nan ekip toutouni an. E li, vwasi Jean Gardy. Jean Gardy Bien-Aimé. Lòm sinema ki pa sèlman fè sinema, men ki fè foutbòl tou. Se konn jwe boul tou. Salye Pierre Remix. Zanmi m. Chenol ki moute nan match la tou. Antouka, nèg yo k ap di chanjman yo pa bon. Nèg yo k ap di chanjman yo pa bon pou ekip la papa. Se pa jan de chanjman sa yo te bezwen. Se gentan bouke man. Kòman w fè gentan bouke la? Pase devan la, pase devan la pou di m kòman w fè gentan bouke la. Ou konnen tout nèg yo vin jwe la. Fon ti avanse pi ba toujou. Wè, ou sot jwe la, ou sot jwe, nou gen 40 minit nou live, ou ban nou bon 40 minit, e jiska mentnan kòman w wè match la, epi jodi a se 18 novanm, kisa w ap di a pèp ayisyen an? Match la ap jwe la, se pou 18 novanm nan, bataille de Vertières, so, nou la n ap jwe, n ap jwe pou zansèt yo. Ou konnen. N ap jwe pou zansèt yo. Antouka, nou la n ap jwe pou zansèt yo, sa enpòtan pou nou jwe pou zansèt yo, piske yo te goumen pou nou. Jodi a n ap goumen pou yo nan Miami. Se pa fòt nou k fè nou pa rete lakay, se peyi an. Se peyi an k koz tout jenn gason sa yo nou wè la. Yo tout se Ayisyen. Yo tout ta renmen lakay yo la, but yo ta renmen lakay yo pou yo ta fete fèt la. Men se pa pou nan manifestasyon, se pa pou t ap boule. Se konsa l ye. Men sitiyasyon peyi a koz tout jenn gason sa yo oblije kite peyi an e pou yo vin chèche lavi miyò avèk libète de viv tou. Piske youn nan pi gwo bagay ki genyen se libète de viv. E si yon moun pa gen libète pou viv, konnen ou mouri, menm si w te gen milyon, menm si w te gen tout fòtin, depi w pa gen libète w pou viv, libète w pou mache, libète w pou al kote w vle, pou di sa w vle, nan respè youn pou lòt, libète pou manje sa w vle, libète pou avèk moun ki fè w plezi, nan yon peyi konsa se si ke l ap difisil, l ap vrèman kaziman difisil pou, èske gen penal? Oh non, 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 non. Nan yon peyi konsa l ap kaziman difisil pou ou kapab viv nan yon peyi konsa. Antouka anpil jèn ki fè le deplasman, e pa paske yo pa renmen peyi yo, men se jis paske peyi a retire libète yo, ou pa kapab soti pou al jwe yon ti foutbòl konsa, w ap poze tèt ou kesyon, èske w ap tounen lakay ou? Èske yo p ap kidnape w? Lè sa a, lè jèn nan jwenn mwayen pou l kite peyi an, l oblije kite peyi an, vin chèche kote li kapab jwenn libète l pou l viv tankou moun. E se sa ki genyen nan peyi Etazini kòm garanti. W ap wè prèske senkantèn jenn gason la. Chak maten la, nèg yo vin bwase boul. Sa k al travay, al travay. Sa k se 2 jou yo ka fè, yo fè 2 jou. Sa k se 3 jou yo ka bay nan foutbòl la, yo bay 3 jou. Men at least yo genyen libète yo pou yo pran ti lwazi sa. Libète sa, Jean Gardy, yo pouse l pou Jean Gardy. Èske Jean Gardy ap rive? Wi, Jean Gardy rive. Gade Jean Gardy ki sou bò sa, lòt bò a nèt. Ban m fè yon ti zoom li pou m ka montre nou lepè a. Ou konprann? Se konsa l ye. Nou pa kapab retire libète nou nan men nou. E se pi gwo pwoblèm nou genyen antanke jèn k ap viv nan peyi Dayiti jodi an la. Paske yo retire libète a nan men nou. Èske gen men? Wi. Te gen men. Yo tounen boul la nèt a 0. Jadèl genyen l. Nèg Latòti a. Ban m tcheke kèk ti kòmantè. Sa k pi dwòl la frè m, ou wè polis ou pa konn si pou kouri, si pou kanpe. Vrèman, vrèman, se sa k pi di an vrèman. E nan peyi kote m ap viv lan la, si w nan yon pwoblèm ou wè polis, ou met 2 men nan tèt ou di Bondye mèsi Bondye polis rive, ou sove. Men an Ayiti, lè w wè polis ou pa konnen èske ou bon, èske ou pa bon frè m. Konsa bagay la ye, se konsa peyi an ye, se pa nou menm ki fè l, men se konsa li ye menm. Kiyès k ap tèks mwen la? Antouka, m ap mande nou kontinye pataje live la. Ann retire anpe moun nan manifestasyon. Ann retire anpe moun nan strès. E ban nou jere yon ti foutbòl nan O'Groove lan la pou nou kapab fete 18 novanm. Fè yon ti zoom sou ekip dèyè a pou m ka fè nou wè. Anpil jwè deyò a toujou la ki pou kò. Se kònè. Kònè a ki deja jwe. Kenson ki genyen l. Èske l pral frape? Non. Li prefere pouse l nan mitan teren an, li frape, men boul kontre. Anpil boul k ap bwase la. Ok. Boul la ki soti an touch. Se granmoun nan wi la. Ban m ban nou yon ti zoom ankò. Si w apèn branche, ban m ban w yon ti zoom sou katye a. A se O'Groove Park. Nou nan uityèm avni an la, O'Groove ki sitiye antre sizyèm e uityèm avni, nan 159, nan nòdès peyi a, nan nòd Miami Beach lan la, se la nou ye. N ap fè w viv kòman katye a ye la. Se konsa l ye. Konsa l ye tonton. Èske Rodelin frape? Èske Rodelin frape? N ap gade Rodelin ki rete atè a. Èske misye frape? Non, misye leve. Li leve ap brete. Èske l te fè yon ti frape? Boul la ap jwe. Tonton an di boul la ap jwe frè. Pa gen manti nan sa. Boul la ap jwe tonton. Ekip toutouni an k ap goumen pou wè si l te kapab make yon gòl, omwen demen yo te kab jwe avèk mayo a. Se konsa e match sa jwe bò isi an. E depi w pèdi, ou jwe toutouni. Te mèt gen fredi, te mèt gen chalè, solèy, sa pa mele lòt ekip la. Si w bezwen pran mayo a, se jwe pou li. Se jwe pou li tonton. Gregory Jean Louis, m salye w zanmi m. Pa gen pwoblèm patizan. Nou deja ap jwe 47 minit. Se yon match ki ta sipoze fini la a 11 è edmi. Li 11 è 15. Li ta sipoze fini a 11 è edmi. Paske se jiska 11 è edmi nèg yo jwe la. Yo kòmanse 10 è pou 11 è edmi. Yo fè inèdtan 30 minit y ap jwe chak maten nan O'Groove lan. Ou menm ki nan zòn nan ki pa t konnen te gen yon ti pwogram konsa chak maten la, ou kapab vizite nou. Men Radyo Tele Prens nou te fè le deplasman jodi an, piske jodi an se yon jou espesyal. Se 18 novanm. 18 novanm, se yon jou espesyal. Jackson k ap di boul la te deyò. Jackson ap di boul la te deyò, tonton. Ret kanpe kote w ye a. Rete kanpe kote w te ye a, tonton, boul la te deyò. La frappe de Kenol. Jodelin genyen la, li ka pouse anndan mitan teren an la, se pou kiyès, èske pral gen gòl? Danje pou ekip toutouni an, men non, danje ekate. Long pas pou Rodelin ki desann boul li trè alèz, ki ka pouse l pou, wi, li kenbe l, li jwe an retrè, li jwe an retrè, li prefere jwe an retrè, la li pouse l pou li, li drible w, li k ap drible w, la di gen fot, yo fè fot sou li. Di fè fot sou li, tonton. Rodelin genyen l. K ap pouse l an avan, sur la tête de qui? Men non. Men non. Men non. Kotch la kòmanse bouke wi la. Kotch la soti? Kotch la pa soti? Ye, ye, ye. Gregory Jean Louis. Salut zanmi m, salut Mackendy Delaine. M ap mande nou kontinye pataje live lan. Piske nou manke omwen, li fè deja 11 è 17 minit. A 11 è 30 egzakteman, match la ta sipoze fini. Epi n ap koupe live lan, epi nou pral nan dezyèm pati live lan. Piske dezyèm pati live la pral ankò pi enteresan ankò. Piske m wè nèg yo gentan gen recho la, sanble pral gen anpil manje la, sanble pral gen anpil bwason, anpil bagay ki pral koule la, piske se fèt 18 me. 18 me, oh! Èske m pa gon ti frè m ki fèt? Wi, m gon ti frè m ki fèt le 18 me. M ap di happy birthday a ti frè m, Yvechel Augustin, k ap fete anivèsè l jodi an. Misye fèt 18 me. E bòn fèt, Yvechel. Ou menm k ap fete anivèsè w jodi an. M deja di w bòn fèt. E m ap salye tout moun k ap fete anivèsè l jodi an. M ap salye tout moun, tout jenn gason ki an Ayiti la. Antouka, pran prekosyon. Ou ban yon piti jwe. Vin non, vin non, vin non, vin non, vin non. Vin non, vin non. Ou pa ka sipèsta, w ap kouri konsa. Men non, men non, men non. Men non, men non, men non, men non, men non. Entèvyou li ye papa, kanpe la e ou sot woule boul la la e anpil moun pat konnen w konn jwe foutbòl, yo konnen se sèl mizik ou konn jwe. Prezante w di kiyès ou ye epi nan ki djaz w ap jwe tonton. E bon, pou moun ki pa konnen m yo, gen moun ki konnen m deja, ou konn sa m di la. Wè, sipèsta. Pou moun ki pa konnen m yo, e Ti Pridòm. Nou konn sa l ye deja. Ti Pridòm, Ti Pridòm. Anvan mizik la e boul li te ye. Se boul li te ye anvan tonton. E sa n te konn fè. Big Will. Ti Pridòm, nan ki djaz w ap jwe e ki enstriman w jwe? Ba fon ti pale ak moun yo. Non, pou moman la m pa nan djaz e bon. M te nan Disip baz. Ou bay moun yo ti pakou wi, bay moun yo ti pakou nan Disip man. Bon m fè pakou mizik la avèk moun yo. So m kòmanse nan Ecstasy, Ecstasy. M fè 3 zan nan Ecstasy, aprè Ecstasy, eksperyans lan te tèlman bèl, ou konprann sa m di w la, se yon jèn djaz ki t ap evolye. Aprè Ecstasy, m te vin fè yon poz, m al nan Kado avèk Ti Linèt. Epi bon, gen Harmonik tou, m te toujou konn gig avèk Harmonik, sa e djaz pa m. Ou konprann sa m di w la, djaz kouzen pa m Nickenson Prud'homme, nou konn sa l ye deja. Wè, nèg Sen Lwi di Nò. Wi, nèg Sen Lwi di Nò. Bon bagay. Aprè sa, aprè, bon, m te ka fè Kado. Epi m entegre Disip, man. M entegre Disip, m fè 2 zan avèk nèg yo. Ou fè 2 zan. Se yon bèl eksperyans. Enstriman, ki enstriman, Ti Prud'homme? Bon, tout moun konnen m jwe tanbou. Tanbou, yeah. E pa sèl tanbou tou, nou fè mizik, nou rape. E gen yon pakèt bagay nou fè. Nou jwe foutbòl tou. Yo, ou konprann? So, m oblije vin bay ti love la la. Wè, jodi an, bon, jodi an ou pa nan Disip ankò, ok, e pwojè a se kisa li ye, plan, sa, kisa k gen an pèspektiv? As of right now, man, sèl Bondye k konnen, but pou moman la, man. Èske pa gen lòt djaz ki fè apèl a ou menm? Non, nou genyen wi, but nou pou kounya la nou fon ti poze. Ann di T-Vice, T-Vice pa gen tanbourinè, si T-Vice ta rele w kounya la pou ta. Monchè, l ap trè difisil paske se pa sou sa m fokis kounya. Ok, ok, ok. E m gon lòt bagay m ap fè. W ap jere single ou la kounya la. An deyò de mizik la tou, wi. An deyò de mizik la. Ok, ok, se enpòtan. Men an menm tan tou m ap toujou fè ti single mwen bay za yo. E fò m tou di moun yo sa, m gon mizik avèk Nickenson Prud'homme ki gen pou soti la trè byento. Kòman mizik lan rele? So, non, nou poko ka bay non an. Ou konprann sa m di w la, twò bonè. Ah, bay radyo Tele Mwen scoop la, papa. Moun ki pa konnen yo, man. Antouka, se Ti Prud'homme. E di moun yo ki kote yo ka follow. Ti Prud'homme, Instagram Ti Prud'homme underscore worldwide. Nou konn sa l ye deja pou plis enfo. E nou ka DM mwen epi. Wè, n ap jere sa. Antouka, ou te nan Disip, papa. Ou kite Disip, oh. Pa nan tripotaj, non. E pa nan tripotaj. Ou kite Disip, oh, Gazzman mete w deyò. Non, pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. On nèg tankou m, moun pa ka mete m deyò nan bagay konsa. Antouka, mèsi bokou. Mèsi bokou, Ti Prud'homme. 18 novanm, ki mesaj w ap voye ap tout jenès, tout moun, sitou jèn ann Ayiti yo la? Jodi a, gade yon bèl lwazi nou gen, nou soti, nou pa panse a kidnaping, nou pa panse a anyen, men ki pa gen yon pakèt jèn te ka fè menm bagay la ann Ayiti la, piske yo konnen si yo soti, yo pa konn si y ap ka tounen lakay yo, si yo p ap kidnape. Ki mesaj w ap voye bay tout jèn sa yo? Bon, mesaj m ap voye pou jèn, sitou ann Ayiti yo, e jenès sa, men, nou sipoze pran prekosyon, pran prekosyon, ou konprann sa m di w la, pa rankontre avèk moun nou pa konnen. E chache konnen moun nan anvan nou rankontre avè l. Sa se plis danje k genyen nan Ayiti a, sitou ou konnen ensekirite a. So, m panse ke nou menm, fò n fè atansyon trè byen. Sitou sou Facebook la, w ap kontre avèk lòt moun k ap tèks ou, se pa menm moun nan yo ye, epi lè n al fè rankont, epi dezòd fèt. Ou konprann sa m di w la? So, pran prekosyon anba, epi pou jèn ki isi yo, ti spò a e li l ye, ou konprann sa m di w la, gen anpil opòtinite. Last question, Ti Prud'homme. Lekòl la, se li k pi enpòtan. Last question, èske sa poko janm rive w nèg yo pran foto yo fè yon paj Facebook sou non w, men se pa ou menm? Enben, tout di moun yo sa pou moun yo pa. Toutan, toutan. E veye, veye moun yo, paske mwen menm m gen 2 Facebook sèlman. 2 Facebook la, se youn ki se bon non m, epi lòt la se Ti Prud'homme. Ti Prud'homme avèk Wadley Prud'homme. So, sa vle di veye moun k ap tèks nou, paske moun yo fè sa anpil. Fè fo paj sou non moun epi mande kòb, bagay sa yo. Sitou depi se Sipèsta w ye. Fè atansyon, guys. Mèsi bokou Ti Prud'homme, ou sot pran plezi w la, ou sot kale foutbòl la, se yon plezi pou m te gen w patizan. Pa gen pwoblèm, se te Ti Prud'homme, ansyen tanbourinè de la fòmasyon Disip ki fè pakou avèk yon pakèt djaz. nan Harmonik, se kouzen Nickenson Prud'homme, moun Saint-Louis du Nord. Se te avè l nou t ap fè yon ti pale la sou radyo Tele Prince pou nou te kapab fè w viv egzakteman sa k ap fèt la. Se yon kesyon de sipèsta melanje avèk jèn granmoun. Ah, vant lan kòmanse gwo anba! Sipèsta melanje avèk jèn granmoun ki la pou pote anbyans sa chak maten nan O'Groove la. E n ap tounen nan match foutbòl lan, men nou te genyen Ti Prud'homme, ansyen batè de la fòmasyon e Disip, e ki toujou la chak maten e pou vin, nou konn gen Pipo, nou konn gen yon pakèt lòt nèg yo la, depi yo gon ti tan, yo toujou pase nan O'Groove la pou vin bwase boul, piske zòn nan se yon lokalite ayisyen, se kote anpil ayisyen ap viv, e la, se la nou amize nou etanke jèn granmoun, kèlkeswa laj ou genyen an, kèlkeswa nivo sipèsta w genyen an, ou kapab toujou debake nan O'Groove pou kapab vin amize avèk nou. Tankou m di nou, nou konn gen Pipo la, Jesifwa konn la, e w ap gade Reginald, Jean Gardy Bien-Aimé la, ki sot ap woule boul la, petèt ki sou teren an toujou. Yeah, misye sou teren an toujou. E m ka ba yon ti zoom sou misye. E ban m chache l, w ap gade l de men nan ren. E ki pa janm fè twò gran deplasman ke kote l kanpe a. Ou wè, de men nan ren. Lè boul la vin jwenn li, li remèt boul la rapid, trè teknik, piske fizik li pa bon. E nou sot gen Ti Prud'homme la, ansyen tanbourinè e nan Disip, e ki fè yon pakèt lòt pakou ankò nan yon pakèt lòt djaz, tankou l sot ap di talè an la. Se pou m kapab montre nou, se pa vrèman yon jwèt, se pa vrèman yon jwèt. Se vrèman enteresan lè w genyen jan de aktivite sa yo. Kote w nan yon peyi tèt frèt, tout moun rankontre, e pa gen kesyon sipèsta, pa gen kesyon w pa sipèsta, pa gen kesyon w te dis ou te dat. Depi w la, nou tout nou se menm longè, nou se menm moun nan. E nou kapab fwote ansanm, nou kap pale ansanm, nou kap fè, e nou kap manje ansanm, nou kap bwè ansanm, nou kap jwe ansanm. Paske la, kesyon an se pa kiyès ou ye, paske depi w la, konnen ou genyen yon benediksyon, se yon benediksyon li ye zanmi m. Pa egzanp, lè Pipo fè deplasman l al yon lòt kote oswa l al yon zòn kote l pa abite oswa l al ann Ayiti, vrèman w ap di nèg sa yo se son de dye yo ye, tout moun bagay, men pou otan lè li la nan O'Groove lan la l ap foule foutbòl avè nou, fot, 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 wi gen fot, gen fot, gen fot, gen fot, gen fot, gen fot sou Rodelin. Wè, m t ap di lè l la, nou tout se menm moun nou ye, toujou avèk respè pou nou konnen li se yon òm piblik, menm jan avèk Ti Prud'homme ki sot ap pale la, ansyen tanbourinè de la fòmasyon Disip. Wè, nou toujou ba yo respè a, men se toujou vrèman yon fyète, yon benediksyon pou ou menm ou la, kèlkeswa moun ou ye a. Depi w la, se sa ki enpòtan. Se pa ki moun ou ye a, men se èske w la. Se sa, pa egzanp, chak ane gen yon chanpyona nan O'Groove lan. Se pa nan O'Groove nan, nan FIU an, Madan Gougous. Pafwa gen de moun ou rankontre la, moun ap di, kèt men apa w te la. Moun nan sezi, finalman moun nan reyalize se la aprè 1 an, piske moun nan rete nan Bwa Wot, nan Fort Lauderdale, oswa moun nan ka rete, oh, gen fot la. Moun nan ka rete nan Fort Lauderdale, moun nan ka rete nan West Palm Beach, nan Pompano. Epi se la randevou chak dimanch lan la nan FIU, epi w rankontre moun nan di, kèt men, apa misye te la, apa misye te Miami, apa misye te nan zòn nan. Anvan se yon kote pou rankontre tout moun. E sa pa gen yon plezi nan li. E sa k fè mwen toujou fè tout sa k posib pou Radyo Tele Prince kapab pote jan de ti anbyans sa yo pou nou. M panse ki enteresan ou menm ki pa ka fè le deplasman pou nan Miami an la, men n ap fè w viv kòman Ayisyen nan zòn North Miami an la yo fete 18 novanm pa yo a. Pa gen bagay sa pyès. Jadel se depite, depite Latòti a. Depite Latòti a papa, Jadel. Konsa bagay la ye, fòk nou amize nou, fòk mwen ban nou ti enfo sa yo. Pou ti enfòmasyon sa yo pou nou, ban m salye Jeroli, Damas, m salye w, m salye Lentz, Makni, m salye Sanon, François, Edou, m salye w, m salye Smith Joseph, Elson, Dolne, m salye w zanmi, m salye vrèman nou tout ki anba live lan la k ap viv avè m kòman Ayisyen yo ap fete 18 novanm yo. Yo fete 18 novanm, yo fete premye janvye, 18 me osi, yo toujou fete tout sa yo. E la yo fete, yo pran plezi yo. Gon pakèt nèg la, se nèg ki jwe nan seleksyon nasyonal deja. Gen de nèg se sipèsta yo ye, moun ki nan mizik. Nèg ki nan mizik, moun ki nan. Konprann? Kòmanse gen anpil chanjman, 11 è 27 minit. Match la ta sipoze fini a 11 è 30. Ban m montre nou sa k ap fèt la. Gentan genyen bagay yo, ban m montre nou anba a la, nèg yo gentan kòmanse vini avèk drink, manje, w ap gade preparasyon yo gentan fèt anba a la. Se konsa l toujou fèt chak jou prèske, men jodi a se yon jou espesyal. Jodi a se yon jou espesyal, ou konprann, jodi a se yon jou espesyal, se 18 novanm, jou espesyal pou tout Ayisyen, kèlkeswa kote w ye a. Poukò w panse n ap viv Miami la, nou pa Ayisyen? Nou se Ayisyen 100 pou 100, e kèlkeswa lè Ayiti ap fete, kèlkeswa dat la, nou menm nou fete l nan jan pa nou, nan fason pa nou. Nou fete l nan jan pa nou, nan, ou p ap jwe jodi a, Zo? Oh, oh. A jan m wè w la, m wè w chita a la, sanble w pa sou jwe vre non. Nou fete l nan jan pa nou, nan fason pa nou, menm si nou pa an Ayiti. Piga w panse nou t ap kite gwo dat sa pase san nou pa fete nan Miami an la. Wi, nou fete nan jan pa nou. Menm si nou pa bezwen pran lari an pou nou manifeste. Charly vin non, vin non, vin fè yon ti pale ak moun yo non. Vin fè yon ti pale avèk moun yo menn. Se veteran w ye menn. Pase devan non, pase devan papa. Nou gen Charly la, se youn nan veteran, ansyen jwè seleksyon nasyonal la, gwo moun. Charly fon ti avanse, fon ti avanse pi ba toujou. Pou m ka byen pran w, konnen fòde m fè w byen pase sou radyo Tele Prince. Charly sa k ap fèt, jodi a se 18 novanm, n ap bwase boul lan la, chak jou toujou la. E m panse w t ap gentan give up nan zafè foutbòl la. E m wè jiska mentnan w di w poko ka give up. E kisa k pouse w kontinye ap jwe foutbòl toujou? Èske se doktè k voye w vin jwe boul tou anyway? Bon, lè n gade jenès aktyèl la, jan ke yo ta sipoze konsidere foutbòl la, m wè ke se pa konsa l ye. Nan nivo ke m panse l t ap rive nan moman aktyèl la, se pa konsa ke l ye vrèman. So poutèt sa ke m toujou eseye kenbe avèk rès ti teknik ki genyen an, premyèman, lè yo akonpanye nou, lè y ap jwe sitou lè y ap jwe ansanm avèk nou, pou n eseye pataje eksperyans pa nou yo ansanm avèk tout ti jèn sa yo wè k sou teren an la. Paske pafwa, m wè ke yo gen ti pwoblèm disiplin, yo gen ti pwoblèm plasman. Vrèman, lè yo sou teren an, yo pa konnen plas yo. Ou menm, antanke yon veteran ki konnen jwèt la deja, ki konn kòman l jwe, ki konn taktik jwèt la, ou oblije vin la epi akonpaye yo epi sipòte yo an menm tan tou. Charly, an palan de veteran, bay moun yo non yon ti pakou nan foutbòl la, nan foutbòl la. Èske ou te jwe nan klèb deja, ou jwe nan seleksyon nasyonal deja? Non, bon, m pa t gen chans m te rive jwe nan seleksyon nasyonal. Men, mwen te fè afimasyon mwen avèk yon klèb ki te rele Brown Tonnerre Lenbe. Bon, mwen menm an patan ke s on natif natal Lenbe. Ou konnen s on, s on nèg Okap. Wi, bon, nèg Okap. S on kote, s on rejyon ki bay anpil gwo foutbolè. E ke mwen menm aktyèlman la, ansyen foutbolè ke mwen te reyèlman admire, bon, e te gen ansyen jwè tankou Maxime Auguste, Alex Auguste, lè jwè tankou Nènè ki t ap jwe libero, ansyen jwè tankou Tig, dèfen Ti Grégoire, jwè sa yo se te jwè ki te make m anpil. Epi ou te vin genyen tou Lima Etienne, ansyen jwè ASC. Epi ou te gen de jwè ki te jwe nan Bastia Club du Limbé tou. Nèg sa yo te trè, trè bon jwè. E nèg, e bon, de jwè ki te leve nan men mwen, tankou Alex Latortue, tankou jwè a, tankou Ti Choubè Dégaj. Moun Okap, moun Okap yo ap konnen egzakteman de kisa w ap pale la. Egzakteman, nèg Lenbe. Lenbe egzakteman ap konnen kisa m ap pale la, paske m te fè tout anfans mwen Lenbe, men klas segondè mwen se Okap mwen te rive al fè li, nan lise Philippe Guerrier. Men anpil jwè sa yo tou ke mwen te kite dèyè, byen ke mwen te gen chans gentan pati, men jwè sa yo, yo te toujou rete nan memwa mwen, paske se yo ki te goumen ansanm avèk Vassia du Lenbe ki ta pwal pèmèt ke Lenbe te ka rive gen chans pou gen klèb nan, yon klèb nan an premyè divizyon, men malerezman, yo te rive nan final, nan demi final, yo te pèdi. Ok. So, ou di ou pati lontan, konbyen tan ou gen deyò konsa, Charly? Ah bon, prèske yon afè de 27 a 28 an. 28 an deyò, e ou te gen chans pou te pase yon 18 novanm an Ayiti, konparativman avèk jan ou wè 18 novanm k ap pase an Ayiti yo la, kisa ou kapab di pandan 28 an ou p ap viv Ayiti ankò? Non, aktyèlman la, yon 18 novanm, Ayiti avèk, lè mwen te Ayiti a, mwen te pase 18 novanm mwen, se te yon bagay eksèpsyonèl. Men avèk jodi a, m kwè. Kisa w raple w pandan w t ann Ayiti, w te jenn ti gason nan 18 novanm? Kisa? Non, 18 novanm, lè sa nèg lontan avan ke n te gen chans pou n te pati, lè sa w ap kite Okap pou w ap desann Vètyè, pou w ap pral swiv gwo parad. Lè sa se te. Bon, nan epòk Jean Claude Duvalier, bon, nèg te gon jan, nèg te gon jan timoun kanmenm. Men, alepòk, lè sa w wè militè yo, nèg yo byen abiye, gwo zam nan men yo. Epi, y ap soti depi Okap, Baryè Boutèy, epi pou nèg yo al fè parad Vètyè. E lè w rive Vètyè a vrèman, ou wè ke se reyèlman se nan chan de batay ke w ap rantre. Sèl non an gentan fristre w, fè kò w fè chè de poul. Waw! Antouka Charly, ou kontinye ap jwe foutbòl toujou, anpil teknik, menm si fizikman ou kòmanse fon wè se nòmal paske ou konnen depi w kòmanse ap antre nan laj fizikman ou pap ka menm wè ou pa bese lè bra non lè jenn gason yo ap avanse sou ou. Non monchè, pa gen afè bese lè bra, ki vle di bon nèg prepare pou te ka jwe petèt. Kenpòt 100 tan menm. Nenpòt. Wi, nenpòt match. Men, ou oblije pafwa fè plas a ti jèn yo paske nou bezwen yo monte tou, se pa nou sèl ki gen. Nou menm aktyèlman la, n ap jwe pou jere sante nou, pou jere fizik nou tou, paske li trè bon lè w ap fè jan degzèsis sa yo. Sa koz ke sistèm ou plizoumwen pwoteje. Men kanmenm, so, n ap gen pou n fè plas pou ti jèn yo, pou yo kontinye. On mesaj, on mesaj a tout jèn ki ta renmen jwenn on ti Oak Grove Park konsa pou pran lwazi yo maten an, men malerezman si yo soti ki panse yo p ap tounen lakay yo, y ap kidnape yo, y ap touye yo, sitou sa k ap viv ann Ayiti yo, on mesaj a tout jèn sa yo, sitou jèn foutbolè. Bon, mesaj a jèn foutbolè yo, premyèman ke yo nan peyi, ke peyi a pa reyèlman devlope. M kwè ke si te gen, si gouvènman an te pran responsabilite li, ke premye sa pou l ta va fè pou jèn yo, se kreye de pak tankou isi, tankou Miami petèt, kreye yon lokasyon de lwazi pou jèn yo. Men, se ke se pa sa k fèt vrèman. Lè w gade ann Ayiti, ou gen anpil jèn, nèg yo konn jwe foutbòl, nèg yo, ou wè teknikman yo prepare, men fizikman tou yo gen anpil ti lakin. Sa ke m ta swete pou gouvènman fè, ke ankadre jèn yo, fè de pak, kreye de pak nan tout vil de pwovens yo, nan tout ti vil ayeryèn yo, ti vil ki trè rekile yo, pou yo wè si ke yo ta plizoumwen ankadre jèn yo epi mete yo nan moman de lwazi pou yo renmen jwèt la, pou yo jwenn espas pou yo kapab jwe foutbòl. Mèsi bokou Charly, se te yon plezi. Se Radio Télé Prince ki t ap fè ti pale avè w. Mèsi anpil. Epi kontinye bay foutbòl la jiskaske, bon, lavi di ase. Bon, e mwen k pou remèsye w paske w te pèmèt mwen fè yon ti pale a piblik la. Mèsi anpil, M Prince. Mèsi anpil, zanmi m. Dakò. Se te Charly, nèg Lenbe, o Kap Ayisyen, se avè l nou t ap fè yon ti pale la, ki t ap ban nou pakou li, ki t ap di nou men kisa li fè nan foutbòl la, men kisa l te kontribiye tou pou Lenbe, nan Lenbe, nan Okap Ayisyen te kapab gen yon ekip nan premyè divizyon. E se konsa li ye menm, men malerezman ekip la pa t chanpyon, men ekip la te fè demi final, epi li ankouraje moun k ap dirije peyi yo pou yo konstwi de pak, konstwi de teren e nan tout vil, nan tout komin yo pou yo kapab jwenn de jèn, pou jèn yo kapab jwenn lwazi yo tou, pou yo kapab soti al bwase boul, piske fiti oswa avni peyi a se nan men jèn sa yo li ye. Lè nou retire sa lakay jèn nan, lwazi lan, se kòmsi nou retire tout bagay lakay jèn nan. Antouka, se konsa li ye, nou live, se Radio Télé Prince, si w apèn branche, nou live depi Oak Grove Park, ki antre sizyèm e uityèm avni nan 159 la, nan Nòdès. Se la nou live, n ap gade Jan Gadi. Jan Gadi ou deyò wi. Se sa Jan Gadi genyen, n ap gade Jan Gadi la k ap brete, k ap mache yon ti jan brete. Antouka, ban m fè nou viv Jan Gad k ap soti. Jan Gadi k ap soti, k ap kite teren an. Paske l al pran ti dlo pou bwè. Konnen lè w di Jan Gadi, ou di vrèman anpil bagay. So, fòk m pran nou ti zoom nan sou Jean Gardy Bien-Aimé. N ap gade nèg yo sou ban an la, n ap gen Ti Prud'homme, ansyen tanbourinè de la fòmasyon Disip. Avè nou sot fè yon ti pale la. N ap gade Ti Kelly. Asi Ti Kelly. Se sipèsta Ti Kelly, se li k ap avanse la. E se gwo depansè ekip Mayo a. Se nèg sa yo ki depanse tout lajan pou ekip Mayo a chak maten. E ou konnen, se konsa l ye. M ap fè nou viv prèske tout sa m ka fè nou viv lan. Se match a sanble l ap fini a midi jodi an kòman? A midi l ap fini? Li ta sipoze fini a 11 è edmi, men il semble-t-il nèg yo ap pwolonje yon 30 minit ankò. Sanble se a midi nèg yo ap fini match la jodi an. M ap eseye pou m wè si m te ka jwenn maksimòm de moun pou m fè ti pale avè l. Ti Kelly vin non, vin non, vin non. Ou se yon gwo depansè ekip la. Se ou gwo depansè ekip la, se ou k depanse men non. Men non. Sa m pral di la? Pase la, pase la, pase la, pase la. Non, pase la. Non, men sa m mande w la, w ap di w ap Fò m peze mikwo a oubyen li on deja? Non, li on, mikwo a on deja, e la. Antouka, e, vwasi Ti Kelly. Ti Kelly se li menm ki gwo depansè ekip Mayo a, se li menm ki depanse tout kòb yo, se li menm ki bòs ekip la. Ti Kelly ou pa jwe jodi an, e sa k pase, piske m wè ekip w la ap soufri anpil wi la. M pa jwe jodi an, e paske, ou konprann, granmoun ap antre, ou konprann bagay yo, granmoun ap antre, so m kite ti jèn yo ap fè sa pou yo gen pou yo fè, ou konprann. Gad figi Ti Kelly k ap pale de ti jèn. Gen manje, gen byè. Gen byè. Ou gon jan pou ye. M pa vin jwe. Ou pa vin jwe jodi an. E si ekip la pèdi ou wè, e se paske ou pa la, kòman ou pral feel? Ekip mwen byen jwe. M gen cash la. Wè, wè, k ap byen jwe dèyè a. M gen cash la. Depi Kenòl pase l anba kou. Wè, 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 sa se klè. So, ou si ke yo mete gran jwè an, Stevenson Tanis, yo fout li deyò lan ekip lan. Wè. Antouka, se si ke sa se Ti Kelly. Ti Kelly. M serye, m serye, m serye. Wè, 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 sa. Men. Ey! E nèg Pòdepè k sou teren an. Anpil nèg Pòdepè. Nèg Nòdwès nou ye. Ah, sa vin non, vin non. Ou konnen, ou konnen m bezwen w. Ou konnen m bezwen w, ou pa ka ap kouri konsa. Wè, ansyen jwè, ansyen jwè seleksyon nasyonal. Non, ou pa ka vin jwe kanpe la bya. Ou pa vin kanpe devan kamera m ak bya nan men w non, papa. Ou pa vin kanpe devan kamera m ak bya nan men w, papa. Antouka, se konsa li ye, se anbyans lan konsa. Se konsa nèg yo amize yo nan 18 novanm pa yo a. Ou menm ki gen 18 novanm pa w la w ap amize w. Kèl fizik! On match fizik k ap jwe la. On match fizik k ap jwe la. Se konsa nèg yo amize yo nan 18 novanm pa yo an nan Miami. Ou menm k ap amize w nan 18 novanm pa w lan. So nou chak gen yon fason nou kapab fete 18 novanm pa nou an. Men nan Miami an la nan Oak Grove Park lan se konsa nèg yo amize yo. Apre sa yo pral manje, yo pral bwè ansanm. Se anpil fot k ap fèt. Èske anpil fot k ap fèt. Antouka, m panse m fè yon bon travay avèk yon sèl kamera. M panse m fè yon sipèb travay. Avèk yon grenn kamera sèlman. Gade n ap tande kòman bagay yo ye la. Gade kòman bagay la ye la. Antouka match la manke sèlman 19 minit. Yon match k ap fini egzakteman a midi. E pa sa? E pa sa ak bizbòl. Match ap fini a midi. Epi touswit aprè midi, nèg yo pral bwè manje, piske se 18 novanm. Fòk nou fete avèk ansyen ansèt nou yo ki te goumen pou te kapab kontribiye nan endepandans peyi Dayiti. Antouka, n ap jwe tout dènyè minit match la ou la. N ap gade, se konsa foutbòl la ye nan Oak Grove, si w apèn branche Radyo Tele Prens. Nou live depi Oak Grove Park nan Miami, Florida. Isko, apa w pa jwe jodi an? Isko, apa w pa jwe? Antouka, ban m fè nou viv katye a, kòman katye a ye. Fè nou wè sa k ap pase live sou katye a la. Nou nan uityèm avni an la. Egzakteman, nou nan uityèm avni an. Fè nou viv. Kòman sa ye la, nan uityèm avni an. Nou wè anpil machin k ap fè moute desann. Se tou prè lari an. Pak lan ye. Se yon pak ki gen yon pakèt bagay nan li. Li gen pisin. Li gen kote ou kapab lwe pou fè fèt, seremoni, resepsyon de maryaj, kèlkeswa sa w bezwen an. Genyen kote ou ka bat fè lòt bò a la. E ou kapab vini chak apremidi la, ou vin fè ti spò, ou kab jwe foutbòl, ou kab jwe foutbòl zepòl kare a, ou kab jwe sòkè, sa w wè k ap fèt la la. Èske l ap gentan rive? Non, gen fot. Ekip sa ba, ekip toutouni an ba anpil kou vre. Ekip toutouni an ba anpil kou jodi an vrèman. Fot pi rèd. Anpil fot. Antouka, vrèman, n ap avanse vrèman de la fen. Mackendy Delen, zanmi m. E, an gen Isko la tou. Wi, gen Isko. Gen Isko, zanmi m. Gen Neymar la, gen tout moun la. Gen Real Madrid, gen Barcelone la, frè m. Se konsa li ye, tonton. Boul la ki soti an touch deyò de chan de jeu. Radio Télé Prince nou live. Yep. Se chak maten e foutbòl sa jwe nan Oak Grove Park la, se ekip Toutouni avèk ekip Mayo. Poukisa yo fè l konsa? Se yon challenge pou kapab jwe pou fè gòl. Si w bezwen jwe avèk mayo, se make sure ke w kale. Si w pa ka kale ekip la, w ap jwe toutouni. E konsa l ye. E chak maten nan Oak Grove, e sa k fè w wè se ekip, w ap jwenn, w ap wè yon ekip ki gen mayo, epi lòt ekip la san mayo. E konsa l ye chak maten nan Oak Grove, papa. Se, yo manke pran gòl. Vin non, vin non, vin non, vin non. Yeah. Yeah, vin non, vin non, vin non. Vin non, vin non, vin non. Ekip toutouni an manke pran gòl ankò. Sa vle di wè ekip si yo fè match nul 0-0 la, demen ankò ekip ou wè k ap jwe toutouni an l ap kontinye jwe toutouni an e toujou. So, si yo bezwen pran mayo a, obligatwaman fòk yo kale match la. Si yo ta bezwen pran mayo a, fòk yo kale match la. Sinon, y ap toujou kontinye jwe toutouni. E pa paske yo pa t ka genyen 2 ti ekipman. pou yo jwe, men non, se challenge lan, se konsa challenge lan ye, se pou ankouraje w travay di. Si w bezwen jwe avèk mayo, si w pa bezwen solèy la boule w, se travay di pou pran mayo an, epi pou kapab jwe avèk mayo, epi pou lòt ekip la jwe toutouni. Mwen menm, lè m gen ti tan, m vin jwe, m jwe avèk, nan ekip mayo an. Men yè maten, m te sou teren an la, m fè 5 minit sèlman, papa. Nan 5 minit, m kouri desann paske fizikman, m pa bon menm ditou. Fizikman, m pa bon menm ditou. M fè 5 minit sèlman. Epi mwen kouri desann, paske m kòmanse antre nan granmoun. M pa kapab. M pa kapab. E se konsa li ye. Chak maten nan O'Groove lan la, se la plezi an. Pou yon moun nan vin pran ti plezi ou menm ki nan North Miami an. Isco, gon nèg anba live la ki mande èske gen Isco tou, m di wi gen Real Madrid la. Di yo sa. Ou live wi la. Yeah, m live. M live wi la. M live, m live. Nèt ale wi. Misye ap jwe avèk mouchwa wouj, se pou l ka moutre nou kòman jodi a se yon jou espesyal li ye pou li. Piske se 18 novanm. Piske se 18 novanm, batay dè Vètyè. Ou pa konnen sa k fè Radyo Tele Presse live la. Vin non, vin non, vin pase devan non, vin di moun yo kòman. Oh yeah. Ebyen, met mayo sou nou, met mayo sou ou. Ah, men non, se nan ekip toutouni yo w ap jwe. Se nan ekip toutouni yo w ap jwe, papa. M pral met mayo South Africa m sou mwen. Yeah, pou ka montre ke se an Afrik ou soti. Haitian African. Pa gen manti nan sa. Doriska Ti Ponyèt zanmi m, bon bagay. M salye w brother m. M salye Doriska Ti Ponyèt. Sa se balanse deja, men boul la kontre, boul la pou ekip toutouni, èske pral gen gòl, gwo nèg gen, misye wè gwo son nèg papa. Se nèg sa mande m goumen, m tou kouri m ay nan police station m ay pote plent pou li. Antouka, Jadèl gen, se depite sena, Latòti a, Jadèl, misye se kandida a la depitasyon pou zile Latòti an. Trè byen jwe, trè byen jwe, trè byen jwe. Men boul la ki soti andeyò. Non, boul la ki soti kònè. Non, e deyò li ye papa. Cash genyen l la. Li pouse l sou Rasta. Rasta genyen li trè kal. Kal pouse l la. W ap gade sa k ap fèt lan la. Radio Télé Prince gen pou Non, li genyen papa. Li genyen frè m. Men li bon. Radio Télé Prince gen pou live nan downtown Miami. Byento pou nou kapab pote tout dènye imaj downtown Miami yo pou nou. Epi Radio Télé Prince gen pou live nan Miami Beach. Nou gen pou nou live Miami Beach pou nou kapab pote tout dènye imaj Miami Beach. Ou menm ki poko fè le deplasman, ou kapab viv zòn sa yo avèk Radio Télé Prince. M tèlman yon tizè kamera min. Jodi a m pa konn sa k pase m chay la non. Non, ou pa ka chay non, men non, men non, men non papa. Men non, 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 e la pou ale, la pou ale, devan pou ale papa. Devan pou ale, ah, devan pou ale. Devan pou ale, ah, devan pou ale. Non, m poko sou sa. Ah, m poko sou sa. Fòm, ban gade mwen ki bagay ou gen ki live la pou m share li, pou m pataje live yo pou ou tou. Ok, ale, Darolson Charles. Ale, ale sou Facebook, make Darol. Yeah! Hein? Wè, wè. Èske challenge e pa mayo toutouni ye? Èske se pwoblèm mayo nou gen nan Miami? Non, nou pa gen pwoblèm. Èske se pa konpetisyon li ye? Se konnen nou pa ka gen pwoblèm mayo. Ou konnen nou pa gen pwoblèm mayo. Kounye a la moun k ap gade nou live yo la, sa yo pral panse de nou. Se yon konpetisyon li ye, se pou ankouraje ekip la pou l pran mayo a, pou l jwe avèk mayo. Se sa, e konsa li ye, e pa pwoblèm mayo nou gen. Nou pa t ka Miami pou nou gen pwoblèm mayo. Ale, ou ta pran sa se yon mechanste. Men non, men non. W ap di yon bagay? Misye anvi di yon bagay. Ah men non, men non. Ah men non. Nou toujou, nou toujou, nou toujou pè. Nou toujou pè. Nou toujou pè, nou toujou pè. Nou toujou pè pale nou menm. Depi nou pa wè gen kamera, bon, nou pale byen. Men depi nou wè gen kamera, nou pè pale. Fòk nou pale, mesye. Jodi a e 18 novanm, si w t ann Ayiti, di m kisa w t ap fè. Si m t ann Ayiti, m t ap arete tout nèg. Ah, e pa sa, e pa sa. Meli, Meli, vin kanpe la, di sa. Vin kanpe la, di sa. Vin kanpe la, di sa, frè. Vin kanpe la, di sa, Toto. Wè, wè, wè. Pa okipe l. Pou pa fè yo vin chache radyo Tele Prince la. Di, pou m di e mwen k pou fè arete tout moun. Kite moun yo manifeste, papa. Si se konsa moun yo ka pase fristrasyon yo. Bon, si se konsa moun yo ka pase fristrasyon yo, papa. Gen de moun ki manifeste, se pou rara, moun e danse l al danse, li pa gen anyen l fè. E pa vrè pou manifeste, moun ap manifeste vre non frè m. Ah, antouka ou konnen frè m, m pa konn sa w gen avèk Moïse frè m. Yes, piti a. Ah. Wi, ben depi gen foutbòl, fòk gen fot wi la. Misye pou kò, ou fin met mayo, ou bèl konsa, misye pè pale men. Monchè. Ou pap, ou pap ka wè. Ok, w ap gade, ok. Ok, tann, ban, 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 yeah, yeah, yeah. Sa bizbòl, sa bizbòl gen l ap gade m konsa? Ah, vin non, vin non, vin non, vin non. Ou gen, antouka ou sou Radio Télé Prince, ou live, ou nan ekip toutouni an, ou gen prèske, ah monchè, ou gen prèske 2 mwa w ap jwe toutouni la, prezante tèt ou nèg ki bò w ye, ki pakou w nan foutbòl. M pap ba w manti, mwen menm mwen se nèg Akayè, non pa m se Peter. So, pakou m nan foutbòl, mwen te fè lekòl foutbòl Mena, Jean Mena, Akayè. M pa konnen si w tande pale de lekòl sa. Non, m pa nèg andeyò. Oh, Akayè, w ap pale de nèg andeyò. Jwe m ap jwe, jwe m ap jwe. Nèg bòdepè m ye, nèg andeyò m ye. Jwe m ap jwe, jwe m ap jwe. Akayè pa andeyò, ou konn sa? Non, sa se si, sa se si, sa se si. Wè, jan n ap gade a la. So, ou nan ekip toutouni an, nou gen prèske 2 mwa la wi. M ap prezante nou jwè sa, m pede, m pede. Ah, men li, li k pi mal. Vire kamera a sou li. Li k pi mal, li k pi mal. Oh, ou gentan fini men? M fini. Oh, oh, mezanmi, misye pa dan anyen men. M prezante m. Misye, wi, misye pa dan anyen menm non men. M poko. Misye pa dan anyen menm non, se kòmsi ou pa dan anyen. Bagay la live, ou pa ta lage l konsa non. Non, fò pale, paske w ap bay manti. Wi, se kòmsi ou pa dan anyen la menm non men. Se kòmsi ou pa fè anyen la nan entèvyou m nan menm non men. M pa menm mande w si w te nan brigad, si w te nan, si w te nan skout. E ou m ap tann wi. Ti de ou m ap tann wi. Ti de ou m ap tann wi. Antouka. Bon, ok, ou nèg Okap. Men nan ki ekip ou te kòmanse jwe? Men kòman ou te vin. Yeah, yeah, yeah. Men non, Ti de, men non, men non, Ti de, jodi a e fèt ou. Ti de, jodi a e fèt ou. Ti de, Ti de, Ti de, Ti de, kanpe, kanpe byen, kanpe byen. Wi. Wè. Wi. E nou gen avèk nou live Ti de, se jodi a se fèt ou, m ap di happy birthday, Radio Télé Prince ap di w happy birthday. E on vrè ayisyen, e misye ki fè anpil pakou. Ann prezante tèt ou, misye ki byen abiye la, gade gon bèl mayo Brezil sou li. W ap gade, w ap gade, gade tout jèn yo kòman y abiye, gade misye nan laj li, gad kijan l abiye. O ton, o ton. Jiska mentnan, yo kenbe pwotokòl yo, yo kenbe stil yo, menm si laj lan, vrèman, men yo kenbe stil ou. Ti de prezante tèt ou, nèg ki bò w ye, ki pakou w nan foutbòl la, zanmi m. Mwen menm se, non mwen. Fò ti avanse, fò ti avanse pi sa. Wi, wi. Ok, ou bon la, ou bon la, ou bon la. M bon la. Non m se Ti de, André Abel. M soti Okap. Nou kòmanse jwe foutbòl la. M gen anpil nèg Okap sou teren an, wi. Wi, anpil nèg Okap, m wè sa. M soti yon kote yo rele Ti Ginen Okap. Ok. Okap, nou te fè yon ekip foutbòl ki rele Liverpool. Liverpool, ok. Liverpool ki soti Okap, epi de Liverpool nou kòmanse, nou fè, nou fòme yon ekip ki rele Grann Rivyè di Nò. Grann Rivyè di Nò, Grann Rivyè di Nò, nou fè, nou jwe nan chanpyona nasyonal divizyon B. Nou te arive nan final avèk Kafou. Nou jwe 2 match. Nou te pèdi final la? Nou jwe 2 match avèk Kafou. Wi, nou te pèdi nan final la, nou fini, nou pèdi nan dezyèm match la, paske premye match la nou fè match nul 1 a 1, epi nou nan dimanch pwochen ki te vini, nou te jwe dezyèm final la, epi nou rive nan penalite, nou pèdi 5 4 nan penalite. Ou te rate penal pa w la? Èske ou te rate pa w la? Non, se pa pa m nan. Se te yon, nou te gen yon zanmi ki rele, yon koyekipye ki rele Monina. Se Monina ki, se Monina ki te tire penalite a, frape nan poto a, epi nou pèdi 5 4 avèk ekip Atis. Ok. So, la petite histoire di m, ou te debake an Afrik, ou t al jwe nan chanpyona afrikèn nan, kòman, fò ti pataje istwa sa avèk moun yo, kòman ou te fè rive an Afrik, nan ki ekip ou te jwe lòt bò a? Soti n soti Ayiti an 87, nou vin jwe, nou vini isi, nou vini lekòl. Se pandan n lekòl isi, nou vin rankontre avèk kèk zanmi. Bon, kèk zanmi ki soti, ou konnen isi, ou jwenn zanmi ki soti toupatou. Soti toupatou, epi m jwenn avèk zanmi ki soti Aljeri. Soti Aljeri, epi gen kèk zanmi ki ala ki wè kòman ke n ap jwe, yo di, mesye, nou gen yon ekip, ann eseye, ann al eseye. Ann al eseye. Wi, nou ale, ann al eseye. Nou kòmanse jwe avèk yon ekip ki rele FC Boufarik. Ok. Yo rele Boufarik. Nou jwe la, fè yon bon 4, 5 mwa ap jwe la. Ok. M te vin transfere kounye a nan kapital, nan Alger. Ok. Alger, kounye a m te vin jwe nan, m te vin rete nan yon katye yo rele Kouba. Kouba, ok. Kouba in Alger. E se la ou te jwe nan premyè divizyon nan lòt bò a? Non, dezyèm divizyon. Nan dezyèm divizyon, ok. Dezyèm divizyon. Men se te yon kontra ou te jwenn, kòman, finansyèman, kòman sa te ye? Èske nèg yo te peye w? Se pa te, an nou di kontra. Se pa t kontra, an nou di se tankou se zanmitay. Wè, se zanmitay. Zanmitay. Men kisa nèg yo te ba w kay pou rete, manje? Wi, nou gen kay, alèz. Alèz, tout bagay. Alèz, nou pa gen kenn pwoblèm nan afè lajan, afè soti, lojman, nou pa t gen pwoblèm sa a. Ok. Men, ki lang yo pale lòt bò a la? Fransè, anglè, bagay? Fransè avèk arabe. Ah, fransè avèk, ou pale arab tou ou menm? Monchè, ti bagay, Inchallah. Inchallah, inchallah, an ti ka. Ah, zanmi m. M ap ba w entèvyou lè w pa vle. W ap mande ki plan nèg la, ou bezwen touye l. Wi, jodi a se fèt ou, nèg yo vini, nèg yo vini, wè 60 an, w ap gade, trè jèn, ou toujou ap bwase boul. Kisa w ka di jèn gason k ap jwe a la konparativman avèk ou menm? Monchè, nèg yo bezwen anpil disiplin. Yo bezwen anpil disiplin, yeah. Yo bezwen anpil disiplin. Paske tankou lè nèg yo bezwen sispann jwe, bwè anpil tafya. Wè, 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 nèg yo bwè tafya. Nèg yo fin jwe epi se tafya ki pa bon. Men youn nan bagay ki genyen, lè nou fin jwe la, se biyè nou achte ba nèg yo. Poukisa ou menm ou se youn nan moun ki toujou achte biyè yo? Non, m pa janm achte biyè. Jodi a e fèt mwen, m achte biyè pou nèg yo jodi a. Oh, bon. Pou sèl jodi a. Wè, men m pa konn achte biyè pou nèg yo. Antouka, 18 novanm, konbyen tan ou genyen depi ou kite Ayiti? Oh, m soti Ayiti, m kite Ayiti an 87. An 87. So, ou te gentan pase yon 18 novanm an Ayiti. Kòman ou ka konpare 18 novanm jodi an avèk sa lè w te an Ayiti yo ba? Anfèt, 18 novanm Ayiti, Ayiti se bèl bagay. Nan epòk pa m, m pa konnen pou kounye a, nan epòk pa m. Se te bèl bagay. Ou pa konprann, se te fèt tout lekòl, ou konprann, tout timoun lekòl, de primè a segondè, ap fete ewo yo. Ou konprann? Men isi, m pa wè, m pa wè, pa gen anbyans fèt Vètyè a pa gen sa isi. Depi m vini isi menm, m ap pale de Ayiti kounye a la. Jodi an la, se manifestasyon, se boule, se kraze. Èske nan epòk lè w te t ap konn pase 18 novanm la, èske se konsa l te ye? Non, pa t janm konn gen bagay konsa. Pa t gen bagay konsa. Paske nou menm, se te bèl bagay, bèl fèt, bèl anbyans, tout moun. Se lè sa a nèg nou te, e mwen timoun alèkile, yo pa menm sou zansèt yo. Se sou lòt bagay. Lè sa te gen brigad, te gen skout, se te defile, se te bèl bagay ki te konn gen. Se te bèl bagay, men koulye a la a, ou pa wè, ou pa menm tande pale de zansèt yo menm, ou pa konprann, se, Sanble zansèt yo leve, yo pa mouri ankò. Yo pa, non, tout. Antouka. Men sa m wè ke si nèg sa yo, nèg sa yo ki te zansèt nou yo, si nèg sa yo ta leve, Monchè, gen anpil nèg m wè la ki t ap pran pil baton nan dèyè yo. Gen anpil nèg ki t ap pran pil baton. Ou konprann? Ou konprann? Antouka, e moun ki responsab pak yo, y ap vin di gen twòp moun, moun yo kole twòp, piske nèg yo pa gen mas. E antouka, nou swete w, Radio Télé Prince deja di w bòn fèt, amize w, pran plezi w, jodi a se pou ou li ye. E ou gen madanm, ou gen ti mennaj, pran plezi w, kale kò w, piske jodi a ou fè 60 an. 60 an, w ap bay boul toujou, fizikman ou anfòm, teknikman ou anfòm. Nòmalman, gade jwè a, mezanmi, ou wè se pa kenpòt jwè. Gad abiye jwè a, n ap wè se sou ton Se jòn e vè nèt. W ap wè se bagay pwofesyonèl nèt k ap fèt konparativman a jèn k ap jwe kounye a la. Antouka, bòn fèt zanmi m. Happy birthday. N a bay bwè tafya nou. Wi, mèsi. Ou tande? Ou tande? Ou tande? M pa bwè gwòg. Antouka, bòn fèt zanmi m. Kale kò Tite, pran plezi jodi a, man. Mèsi bokou. One love zanmi m. Pa gen pwoblèm. Antouka, nou live sou nan Oak Grove Park. Nou t ap fè w viv kòman ti foutbòl la ye chak maten la. Match la fini se 0-0. Ekip toutouni ap kontinye jwe toutouni toujou. E toutotan yo pa kale, yo p ap janm pran mayo an. Ap gade la, nèg yo sanble ki gen foutbòl la toujou poko vle fini. Wè, wè. Nèg yo poko fini. Mèsi tout moun. Mèsi tout moun ki te branche avèk nou. Mèsi tout moun ki t ap viv sa k ap fèt la la. Radio Télé Presse nou te fè le deplasman pou nou te kapab fè w vin viv. Nèg yo pral manje kounye a, yo pral bwè. M pa vle kite nou wè moun k ap manje, k ap bwè pou si gen nan nou la grangou. Pou nou pa vin rayi m, pou nou di o, y a pa moun. Voye kamera sou mesye a non. Eben, kamera sou ou wi frè m. Kamera sou ou, fè sa w vle. Fè nou ri, pa mete l sou ou la. Mezanmi! Still, still, still. Gen bagay toujou. E nou nan Oak Grove lan la, m ap fè nou viv kòman katye a ye, ou menm ki apèn branche, se konsa katye a ye nan sizyèm e uityèm avni an la, nan 159 la la. E so se konsa katye a ye, se konsa nèg yo ye la. Men w ap gade moun yo kòmanse, e moun ki responsab pak la yo kòmanse e di gen twòp moun la. Ban m montre nou mesye, gon mas gason la vrèman. E nèg yo live la la, nèg yo pral manje, nèg yo pral bwè ansanm la. E se konsa l toujou ye. E bon, m panse nou viv egzakteman sa k t ap fèt la. M panse anpil nan nou kontan tou. E 18 novanm nan se konsa Ayisyen yo fete. N ap gade dam nan, se li menm ki responsab pak la la. E sekirite pak la, se li k ap di genyen twòp moun la ki ansanm epi ki pa gen mask. E gen de chèf ki konn ap pase la ki fè foto yo epi ki ta ale nan ofis lan k ap di poukisa gen tout moun sa yo la epi moun yo pa gen mask. Donk sa se trè enpòtan, fòk yo toujou jere kesyon mask lan, fòk yo toujou jere e pou tout moun e rete nan distans lan. Men malerezman ou konnen Ayisyen, nou di nou pa nan kesyon kowona a, kèlkeswa jan li a la, n ap pran plezi nou kanmenm, piske se 18 novanm, nou wè yo anba pye bwa a la, anba pye bwa a, lè match la konn fini, match konn fini a 11 è edmi midi, nèg yo la pou kenpòt 5 è, 6 è pou y al lakay yo. Toujou gen yon mas moun la, nèg yo achte manje, nèg yo achte kleren la, yo achte byè, epi yo chita la, yo bwè, yo manje, pandan tout jounen an, sitou sa k p ap travay yo, piske nan moman kowonaviris lan, sa vin fè gen anpil moun ki pa travay. Anpil moun vrèman pa, yeah, men telefòn nan zanmi m. Anpil moun ki pa travay, sitou nan moman kowonaviris la. Se konsa sa ye. Antouka, m ap di nou, m ap di nou mèsi. Mèsi, mèsi vrèman. Vwasi Ti De, se li menm k ap fete anivèsè l jodi an, men li, avè l nou sot ap fè yon ti pale talè a, n ap di misye bòn fèt. E nou swete l pou yon lòt 60 an ankò, piske jodi an fè misye 60 an. Antouka, m ap di nou tout mèsi. Mèsi tout moun. Mèsi Facebook, mèsi tout moun ki te branche sou Radio Télé Prince. E èske m ap fè yon dezyèm pati ankò? Non, m pa konnen. Men se fini, n ap fini la. N ap fini la pou nou kapab, Jadèl! M ba l ou, Jadèl, m ba l ou, m ba l ou. So, nou fini la pou nou kapab di nou mèsi, mèsi nou tout ki t ap swiv match la, mèsi nou tout n ap gade se sekirite a. Se dam sa, se yon ayisyèn li ye, se li menm ki sekirite pak la, se li menm ki toujou la pou make sure lè nou fin jwe nou clean, nou retire tout sa nou lage atè yo, pa egzanp, bagay dlo, bagay lòt bagay nou lage atè a. Epi, pou si gen twòp moun, pou li ka di nou gen twòp moun la, e fon ti, ou konprann, fon ti gaye kò nou yon lòt kote pou nou kapab, pou enpeche bagay kowonaviris lan kontinye ap epapiye. Antouka, ban m salye de twa moun, m salye Wesley, m salye Nance, m salye Rodney Delciné, Wenson Johnny, m salye w, Mackendy Delain, Eles Teles, m salye w, Francky, m salye w, Renior Dicleza, m salye w, Anelson Joseph, Jameson Senac, m salye w, m salye Exalis Altidor, bonswa Ven Rousmen, bonswa Lensky Haiti, Luckson Gracia, Doresca Ti Ponyèt, Francky Polinis, mwen salye nou, mwen salye vrèman Guy Lawrence Derisma, Frantz Bernard, Pape Jean Charles, Steven Romain, Ti Bab Erenol, Dady Alexis, m salye w, Ulysse Gilbert, ou menm ki an Ayiti, si w pral nan manifestasyon an, pran prekosyon. Kontinye pran prekosyon avèk lavi w. E gè gre ki zòn chanpyona a. E Wenson, se pa yon chanpyona, se yon foutbòl nèg yo jwe chak maten nan Oak Grove la nan Miami. E si w nan Miami sèlman, w ap kapab vini nan 159, e antre sizyèm e uityèm avenue, w ap kapab vini nan anivo a. YouTube pou al bay Radio Télé Prince love la. Ou kapab ale sou Instagram tou, ou menm ki ta renmen follow page la, epi pa bliye e toujou like, comment, epi follow page Radio Télé Prince lan. Nou tout kote, nou sou YouTube, nou sou Instagram, al subscribe paj la, abòne. Nou menm pou nou kapab abòne avèk paj pa w la tou, ale sou Instagram epi follow paj Radio Télé Prince lan, epi nou menm n ap follow page pa w la tou. Mèsi tout moun, randevou a se pou yon lòt 18 novanm ankò nan Eau Groove Park pou nou kapab fè w viv kòman Ayisyen yo fete 18 novanm yo nan Miami.